Senyè, mwen vin remèsye w pou papa ou mete nan lavi m. Depi mwen fèt, li toujou la pou mwen. Li pwoteje m, akonpaye m, epi fè tou sa li kapab pou m grandi byen. Gen kèk desizyon li te pran ki te sanble difisil oswa enjis pou mwen. Men kounye a, mwen konprann li te toujou vle tout sa ki bon pou mwen. M ap di w mèsi pou papa sa a ki pa pafè, li gen defo li, men ki renmen m anpil. Koulye a, mwen wè pi byen tout sakrifis li te fè pou mwen, tout afeksyon li te ban m nan aksyon l yo. Senyè, tanpri, ede chak moun aprann apresye ak onore papa yo, menm si yo diferan de sa yo te espere. Pa gen papa ki pafè, men yo la pou nou. Epi menm si sa yo fè yo pa toujou egzat, men yo fè yo paske yo renmen pitit yo. M ap mande w tou pou padone papa ki echwe nan wòl sa w konfye yo. Tanpri, mennen yo sou chemen w, ede yo padone tèt yo, epi ede pitit yo padone yo tou, pou yo ka jwenn lapè ak lanmou. Senyè, ede nou konprann wòl papa enpòtan anpil, e menm si yo gen feblès yo, yo merite respè ak padon nou menm pitit yo. Fè nou apresye papa nou pou sa yo ye, olye nou jije yo pou sa yo pa ye. Mwen mande w tou sa nan non Senyè ak Sovè mwen, Jezikri. Amèn.